l'action. Pòdepè, fè m wè men yo ankò, fè m wè men yo. Paske m ta renmen on tòn aplodisman pou prezidan peyi a, Son Excellence Jovenel Moïse. Kenbe aplodisman an jiskaske prezidan pran mikwo a. Fè m tande nou, fè m tande nou Pòdepè. Mèsi. Mèsi. Se mo sa a ki gen de silab ke m ka di nou, se mèsi. Mèsi paske nou te ban m pouvwa pou m vin sèvi nou. Mèsi paske lè m te vin kanpe devan nou, mwen te vin nan kanpay sou plas katedral la, devan Manman Imakile, m te di nou, pa vin pale m de wout Pòdepè, pa vin pale m de kouran, pa pale m de ayewopò, pa pale m de pò, pa pale m de lopital. Mèsi. Mèsi paske nou te kwè gon moun ki sot nan mitan nou, gon moun ki sanble ak nou, gon moun ki konn mizè nou. Nou ka bay pouvwa ke nou te kwè yo pa ka achte l lè l antre nan Pòtoprens. Mèsi. Men m ap di nou jodi a, apre katran e kèlke jou nan tèt peyi a, gon mo ki difisil anpil, ki rele chanjman. Se yon mo k fè moun pè, se yon mo k fè moun soufri. E se mo sa k te fè mwen menm pèsonèlman, pitit nou, pitit zantray nou, m sot soufri pandan katran. Paske sa k nan tèt mwen an, kote nou te voye m nan, se dans le royaume de Lucifer, gen anpil moun ki pa vle tande pale pawòl chanjman an menm, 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 menm. Konstwi wout Kafou Jòf Ansafolè se chanjman l ye. Mete kouran 24 sou 24 pou soti Ansafolè pou rive Basen Ble se chanjman l ye. Konstwi lopital OFATMA anba Lasalin se chanjman l ye. Pran desizyon pou konstwi rezo elektrik pou entèkonekte komin ba Nòdwès yo, m vle pale de BDN, Bonbadopolis, Mòl Sen Nikola, Jan Rabèl, se chanjman l ye. Deside konstwi mòn chen kote moun gen de lè se sou 4 pye yo mache pou yo monte mòn nan, se chanjman l ye. Chanjman sa yo, gon kategori moun isit ki konn se yo ki moun. Gon kategori moun isit ki konn lòt moun pa moun, ki pa aksepte chanjman sa yo. Men nou te vote, m sonje sa m te di nou, nou pa t voye m batay ak pèsonn. Nou pa t voye m pèsekite pèsonn. Nou te voye m batay ak soudevlopman, mizè, privasyon, endiyasyon. E se avèk yo m al batay. Batay mwen mennen pou wout Pòdepè konstwi. Batay mwen mennen pou kouran antre nan Pòdepè 24 sou 24. Se chanjman sa a, se goumen sa a nou te voye m fè. Men gon kategori de moun ki kwè se yo ki moun. Moun sa yo, lè w di yo vin Pòdepè, yo pa menm konn ki direksyon pou yo pran. Pafwa lè yo sot, yo sot Fisi, yo tonbe Kenskòf, sot Kenskòf tonbe Tomasen, Tomasen, yo tonbe Peleren, Peleren, yo tonbe Petyonvil, Petyonvil. Lè yo rive sou Dèlma, lè yo di yo pou yo vin Pòdepè, olye yo fè adwat pou yo pran wout ayewopò a, yo vire agoch. Paske vous êtes des oubliés de la République. Gon kategori moun ki bliye nou. Gon kategori moun ki pa konn si n egziste. Gon kategori moun ki konn se yo k moun. Kategori moun sa yo, jodi a m vin di yo, gon moun ki sot nan mitan yo, ki vin di yo konsa ke moun sa yo, se moun yo ye menm jan avèk yo. Pou m pa di yo plis, yo plis moun pase yo, paske se Ayisyen yo ye. Se pitit Kapwa Lamò, pitit Desalin, pitit Kristòf. Moun sa yo, se moun yo ye. E se pou sa m pran desizyon ke m pran ane sa a, pou m met kanaval nasyonal la kote tout moun te konn di c'est la queue de la République, Aswè a, Port-de-Paix, c'est la tête de la République. Le Nord-Ouest, c'est la tête de la République. Sa vle di, m vle di nou, nou menm jèn k ap leve nan depatman Nòdwès, menm jan manman nou, papa nou, tonton nou te pran desizyon pou ban m pouvwa, klere je nou pou n konn kiyès nou pral bay pouvwa pou dirije nou. Paske se yon sèl jan, se pa mwen k di l, se demokrasi a, ke w ka bay pouvwa nan peyi a, se nan kisa? Nan kisa? Si yon moun bezwen pran pouvwa, nan kisa pou l ale? Sa vle di, mèt pouvwa, men l devan m la. Se nou menm, se pou nou pouvwa a ye. Pa gen pèsonn ki ka vin kanpe nan ti pas kout, ni moun ki gen foli pouvwa, pou konprann ke w ka kanpe pou vin pran pouvwa nan men yon prezidan ki pa mèt pouvwa. Pouvwa k nan men m nan, li pa pou mwen, se pou nou l ye. Se nou ki te ban mwen l. Si yon moun vle vin pran l, se pou l vin pran l nan men kiyès? Si yon moun bezwen pouvwa, nan kisa pou l ale? Enben, se pou sa m pran desizyon, ane sa a, jan nou tande m te di l premye janvye 2021 an, se ane eleksyon, elektrisite, konstitisyon. Poukisa ane sa a se yon ane konstitisyon? Se paske apre 4 an m fè nan tèt peyi a, m rann mwen kont pa gen mwayen ke w ka dirije peyi sa a avèk konstitisyon 1987 sa a. Se sa anpil moun pa vle tande. E lè m di yo pa vle tande l, ti gwoup sa a, gwoup sa a, depi yo fin touye Desalin an 1806, yo monte yon sistèm peze souse kote yo konstwi yon leta predatè, yon leta ki pa ka vin sèvi w, yon leta ki pa ka konstwi wout pou ou, yon leta ki pa ka met kouran pou ou, yon leta ki pa ka konstwi lopital, lekòl, yon leta ki pa ka konstwi baraj irigasyon pou wouze jaden w, yon leta k pa ka mete dlo pou fè endistri, yon leta k pa ka konstwi pò, ayewopò nan peyi a. Se leta sa a, se li yo kite pou ou. Mwen menm, pouvwa ke w ban mwen an, pouvwa ke w ban mwen an, mwen di w, leta sa a jodi a m transfòme l. Menm jan m pran desizyon pou Pòdepè gon ayewopò entènasyonal anvan m ale. Se mwen k pran l. M pran l nan non w. M pran l nan non w. M pran l nan non w. E minis travo piblik la ki ansanm avè m la, m ap mande w apre kanaval la, tout sipli ekipman k gen sou wout la, voye yo nan ayewopò a pou mwen. Menm jan m te konstwi ayewopò Jeremi nan 4 mwa, sa Pòdepè a minis, ban mwen l nan 6 mwa silvouplè. Konstwi ayewopò Pòdepè a mwen nan 6 mwa. Paske si le 6 desanm, le 6 desanm, m te kanpe sou plas Imakile, m te di m ap fè kanaval Pòdepè, jodi a ki dat li ye? Ki dat li ye? Ann konte, sa fè konbyen jou? 6 desanm, 6 janvye fè on mwa, 6 janvye, 6 fevriye fè 2 mwa, jodi a 13, sa vle di nan 2 mwa 7 jou, minis sa, li ban m boulva Twa Rivyè, li ban m wout nenpòt ti vwati pase, men li ban m kouran pou nou limen vil Pòdepè, sa vle di minis, ayewopò a e pa anyen li ye tanpri. Kòmanse met ponyèt, ban m ti ayewopò a tanpri. Ban m ti ayewopò a. Minis ale, m prale, m pa vin pou m rete minis. 7 fevriye depi 2022 m ale. Men lè anvan m ale, fè m wè, fè m wè, fè m wè on avyon ka sot Bahamas pou l desann la. Fè m wè avyon ka sot Fort Lauderdale pou l desann la. Moun sa yo, se pou sa yo te vote m minis. Yo pa t vote m pou m al goumen a pèsonn. Yo te vote m pou m te mete Nòdwès sou kat mondyal la. Se pou sa yo te vote m. E se sa m ap fè. M di nou ke tè a, mwen konnen ke teren an, tout apantaj, tout relve topografik fin fèt, gen te gon ti pwoblèm. Delege a sot fè m pa de li, majistra a sot fè m pa de ti pwoblèm nan. Se pou afè ekspwopriyasyon an, m t ap fè rele minis finans lan la, m pa jwenn li anvan m pale avè nou. M ap tou pwofite di minis finans lan, lendi gra s on jou travay li ye. Lendi gra, sonje fè moun ki reskonsab. Ekspwopriyasyon an pou yo pwenti yo nan Pòdepè pou vin fè ekspwopriyasyon tè a. Tè ayewopò a pou ayewopò Pòdepè a. Toutswit kanaval la fini pou ayewopò a, pou l kòmanse. Paske moun sa yo, si pa gon moun jodi a ap di yon mo pou yo, pa gen pèsonn k ap vin di l pou yo. M sot nan mitan nou, se mwen k konn mizè nou, se mwen k konn doulè nou, se mwen k konn sa n ap andire, se mwen k konprann pwoblèm nou. Se pou sa jodi a, jan m ka ban nou repons, se lè m pot solisyon pou nou, se lè m pran desizyon pou konstwi wout Kafou Jòf la, e on wout kote jiskaprezan nou poko jwenn 5 kòb minis. Se grès kochon an k ap kuit kochon an, wout la. Rezo elektrik sa a, ke nou pran desizyon pou n konstwi 50 kilomèt rezo k ap soti Ansafolè pou al tonbe Basen Ble, nou pa jwenn 5 kòb. Grès kochon an k ap kuit kochon an. Santral elektrik ki pral gen 10 megawat dizèl, 10 megawat solè, lè l fin konstwi nèt, sa fè 20 megawat, se grès kochon an k ap kuit kochon an. Sa vle di, se pou m di nou jodi a, lè gen volonte, lè gen vizyon, lè gen detèminasyon, lè gen kouraj, nou ka, m pa di mirak, m pa di mirak, men nou ka fè tout moun konprann sa ki enposib vin posib. Menm jan tout moun te konprann li enposib pou wout Kafou Jòf la konstwi, n ap konstwi l. Menm jan tout moun te konprann mete kouran 24 sou 24 nan Pòdepè se yon bagay ki enposib. Nou pa met kouran sèlman pou Pòdepè non. Nou pran desizyon pou nou mete kouran Ansafolè, Meyans, Bono, Bèje, Kap Wouj, Senlwi Dinò, Vilaso, nan Sitwon, Lapwent, Boden, Pòdepè, Tifon, Obè, Balade, Chansòl, nan Ozye, Degason, Andwo, Chanpay, Ti Boukan, enpi Basen Ble. Sa k pa kontan? Non, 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 nou pa pase. Sa k pa kontan? Non, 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 non. Sa k pa kontan? Sa k pa kontan vin jwenn mwen. Se mwen pou yo vin jwenn. Vin jwenn mwen pou n chanje peyi a ansanm. Moun k ap boule, k ap kraze yo, moun k ap fè manti yo, vin jwenn mwen pou nou konstwi peyi a ansanm. Ou te mèt te nan opozisyon radikal, se ayisyen w ye, se kreyòl ou pale menm jan ak mwen, vin jwenn mwen pou n konstwi peyi a. Vin jwenn mwen ou menm nan Pòdepè, m pwofite felisite manm opozisyon nan Nòdwès yo pou konpòtman yo, pou jan yo menm yo te pran desizyon pou yo pran trèv pou pèmèt ke Pòdepè benefisye de bèl kanaval sa. Men opozisyon nou bezwen nan peyi a, yon opozisyon konstriktiv, yon opozisyon menm jan avèk opozisyon Nòdwès la, m mande pou n aplodi l, mèsi. Yon opozisyon ki konnen lè gen bagay ki bon ki vin fèt pou peyi l, se pa boule l boule, se pa kraze l kraze. Se kolabore l kolabore. Men sa n ap chèche nan peyi a jodi a, kolaborasyon tout moun. Ayiti, se pa pou mwen l ye, se pa pou ou l ye, se pou nou tout li ye. Ou pa ka deside paske on moun di l ap fè wout Pòdepè, on ekipman k koute 500 000 dola, on ekipman ki pran 1 an pou l konstwi, ou boule l. Ou boule l, ou pa ka soti on direktè depatmantal Atibonit k ap fè on bon travay, w ale kote l rete pandan l ap dòmi, w al boule kote l rete a. Ou menm k ap gade m, ou konn a kiyès m ap pale, sispann boule, sispann kraze, sispann boule lakay ou, sispann kraze lakay ou. Se pou met men pou konstwi lakay ou, pou konstwi Gonayiv, menm jan m pran desizyon pou m konstwi, pou m konstwi pò nan Gonayiv la, mete men avè m pou n konstwi pò a. Menm jan m pran desizyon santral 12,6 megawat Gonayiv la, m pran desizyon pou m repare l, pou m mete l tou nèf. Met men avè m, sispann boule Gonayiv, sispann kraze Gonayiv. Moun Gonayiv mande m pou di w, paske w konnen ak kiyès m ap pale. Li di w fon kanpe. Bay Gonayiv on chans. Bay Gonayiv on chans pou l emansipe, paske le génie n'a qu'un siècle. Tan pa w la fin pase, bay jèn yo tan pou yo antre. Jèn Gonayiv yo, yo bezwen Yo bezwen antre jodi a. Nou pa vin goumen a pèsonn. Gonayiv, tout moun konnen se yon vil ke m renmen anpil, tout moun konn sa. Men pwoblèm kraze brize sa a, fò l sispann nan Gonayiv. Fò sosyete sivil Gonayiv la, jenès Gonayiv la, majorite silansyèz Gonayiv la, leve vwa nou. Leve vwa nou pou ke travay ki te kòmanse nan asfaltaj ak betonaj nan ri Gonayiv yo, pou yo kontinye. Travay k ap fèt pou konstwi pò nan Raboto, paske tout moun te konnen lontan lè pò sa a te la, kòman Gonayiv te konn viv. M pran desizyon depi 3 mwa, APN ap travay nan pò a. Sa vle di y ap koupe tout vye bato k te la pou anvan m ale, pou m kite yon pò pou Gonayiv, menm jan bato ka sot Miyami pou vin Senmak, pou bato ka vin Gonayiv tou. Men si w pa kite m travay, si w ap boule, si w ap kraze, si w ap fè moun Gonayiv pè, si se zam w ap met nan men jèn yo, se pa ou p ap kapab pèmèt mwen menm kòm prezidan jodi a vin ede moun Gonayiv. Mwen pran desizyon pou m travay pou vil sa a, paske Gonayiv se yon platfòm li ye. Se yon platfòm li ye paske se Gonayiv, si w vle vin nan Nòdwès, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nò, se pa Gonayiv pou pase. Ou vle vin nan Nòdès, se pa Gonayiv pou pase. Nou pa ka kraze l. M ap mande nou, moun Gonayiv, kenbe men ak mwen pou nou bay moun ki soti pou kraze Gonayiv yo katon wouj. Ba yo katon wouj si yo refize chita ansanm pou pèmèt pou nou konstwi peyi nou vle konstwi a. Gonayiv s on bèl vil. Gonayiv kote mwen menm m pran desizyon nan plèn dè Gonayiv. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè deja. Mwen enstale plis pase yon ventèn sistèm solè e m pran desizyon pou m enstale 32 sistèm anvan m ale. Nan plèn Gonayiv. Gonayiv, se nan plèn sa a, se li ki te konn bay tout Pòtoprens prèske manje. Jodi a, li te fè konba ane l chita l pa travay akoz de sistèm irigasyon yo ki pa t mache. Jodi a, m pran desizyon pou m fè yo mache. Vin met men avè m, sispann kraze l, sispann brize, moun Gonayiv bouke. Se mesaj sa a moun Gonayiv te ban m bay e m ap tou di tou, kòm chèf deta, si w pa sispann, m ap fè w sispann. Paske lè w pa vle, lè w pa vle m pale avè w pou m di w kalme w ou pa kalme w, m ap tape w sou men w pou w sispann. Paske peyi sa a, peyi a pa yon savann. Se pa menm jan yon moun te konn lontan, yon moun ka kanpe, ou vle kraze, ou vle brize, ou fè sa w vle, sa pa egziste ankò. Jodi a peyi a gon moun k ap dirije l, lè l di non se pou n tande non. Fò n tande l paske peyi sa a, m pran egzanp Nòdwès, yon depatman oubliye, tout nèg ki bezwen vin fè kanpay nan Nòdwès, wout Kafou Jòf la, pò a, ayewopò a, Mòn Chen, kouran, wout Jan Rabèl la, m tou pwofite di moun Jan Rabèl tou, wout Pòdepè Jan Rabèl la, minis lan gentan pran desizyon pou fè bon jan pase men ladan l. M tande nou konn ap plenyen pou Lasalin, travay pral fèt pou ke Lasalin, paske pa bliye, se Lasalin ki genyen santral elektrik la, se Lasalin ki genyen lopital la, se Lasalin ki gen pi gwo sant de jeu a, se lòt bò 3 rivyè k pral genyen ayewopò a. Se nòmal pou wout sa a, pou travay fèt sou li, pou n kab fè wout la, minis lan gentan bay garanti a, gen ekipman ki gentan transfere sou li pou wout la fèt. M ap di nou chak ki la a, lè nou wè m sot ap pale, se avèk lajan trezò piblik ke ti travay ki fèt yo, anpil moun di, a, prezidan, ou pa ka di ti travay, se gwo travay. Mwen menm, m ap di nou, pou sa k te nan tèt mwen, sa m gen nan tèt mwen m ta fè pou peyi sa a, sa nou wè m fè yo se yon bann ti bagay tou piti, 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 piti. Men, paske nèg bare m, nèg mete pikan devan m, anpeche m travay. Men m ap di nou sa, travay sa yo, anpil nan yo, anpil nan yo, se avèk se yon seri de kote m fouye men m, yon seri de gwo nich koulèv. Lè m fouye men m, yo mòde m, m sou retire l. M ale m mete gan m antre l, m peze yo. M peze, paske lè w peze yon tèt koulèv, ou peze la, ou peze, ou peze, dèyè a, li sekwe, jiskaske w toufe l, epi lè m soti, m soti ak kòb la. Se konsa m soti ak kòb la pou nou. E aswè a m ap di w, m gen de twa zanmi m bezwen pale avè yo la tou. Zanmi, lè bato yo vini, ki pran ti kòb la kach, ki ta sipoze bay Leta li menm jou a. Epi lè w tande yo klase l. Zanmi sa yo, aktyèlman yo gen 19 milyon dola nan men yo. Jodi a 13 fevriye, m tou di yo samdi 27 fevriye se dènye delè a. Pou yo ban m ti monnen an, 19 milyon an, paske pou m eksplike nou, santral elektrik sa k konstwi isit la, rezo elektrik k ap soti Ansafolè pou rive Basen Ble a, ant santral elektrik la e rezo a, li koute 4 milyon dola sèlman. Premyè faz la. E kant sitou, gon gwoup nèg, gon gwoup nèg, on gwoup nèg Pòtoprens ki konn se yo k moun, yo gen 19 milyon dola nan men yo, lajan APN. M tou di nou mesye nou gen 15 jou, pa vin, pa voye kote m, pa vin kote m, m tou di nou sa. Tou pot ti bagay la. Paske m bezwen l, m bezwen l, galon bitim nan, galon bitim nan monte, nou te konn achte l a 1 dola 56, kounye a li 1 90. Nou fenk achte 1 milyon galon la, se sa minis, pou 1 milyon 900 mil dola. Ou menm, ou gen 19 milyon dola nan men w. O, ou konn a kiyès m ap pale, m pa ta swete m lonmen non nou. Se nou 24 an tou. Aranje nou, sispann mete bay ti 100 dola, 100 mil dola pou jete prezidan. N ap bay 50 mil dola pou n fè resèt pou n jete prezidan. Nou fenk kòmanse pèdi lajan. Men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye, samdi dènye delè pou n pote l mwen. Paske si nou pa ban mwen l, m ap vin pran l nan men nou jan nou konnen m pran bagay la nan lòt. Ti bagay kouran an, nou wè kòman m te pran l. M pa ta swete pran l konsa non. M pa ta swete vin pran l konsa non. E m di nou sa, m gon bagay m te di nou, m gon bagay m te di, m te di Vyalè, mwen menm, m antre Pòtoprens, m antre a tout chèz mwen. Ou konprann? M antre a tout chèz mwen. Sa vle di, nan kote nou konnen nou ka pran m yo, nou pa kapab mè. M pa manje, m pa bwè. Sa vle di, ti kòb pèp la, papa, bagay la tande, bon regleman pa gate zanmi. Sa vle di, 19 milyon APN nan, chat konnen, rat konnen, barik Maria rete la, pote l pou mwen tanpri pou l pa fè kont. Paske, si w pa pote l, pral gen ti non k kòmanse lonmen. Apre ti non kòmanse lonmen, pral gen ti manda ki kòmanse voye. Apre ti manda kòmanse voye, pral gen ti mawon ki kòmanse fèt. Nou pa ta renmen sa rive la. Pote ti monnen an. Men mèt li, men mèt monnen an, men ni. Men mèt li, men. Men yo la. Men yo la, papa. Paske fò wout la kontinye konstwi, fò mòn chen kontinye fèt. Se pa bato wi nou voye siman anba a. 20 mil sak, 30 mil sak, 10 mil sak, 15 mil galon gaz, se pa sa minis? Kote pou yo jwenn kòb pou yo fè yo? Epi lè w fini w tande, lè w gade yon lis, depi 2001, gen nèg ki gen kòb sa nan men l. 2001 wi, nou an 2021. Sa vle di kòb la gen 20 tan nan men yo. Se, w wè kòb sa yo, se yo ki destabilize peyi a konsa. Paske lè nèg la dwe leta pa egzanp, on 2 milyon dola nan kòb sa a. A, monchè, misye ap anmède nou la a wi. Ann fè yon kèt non, ann mete on 100 mil dola nou jete l. Epi sa w tande a 100 mil dola a, Pòtoprens tou wouj! Dife adwat, dife agòch. Epi, rès la, rete la. Kòb la pa janm bay. 2000, gen nèg ki gen kòb nan men yo depi 2001. Antouka, direktè APN nan, m kwè w konprann, m pale avèk ou, ou gen delè 27 fevriye, jan m di w la, pou rapò ke w te voye ban m mèkredi a, ou voye yon rapò ban mwen, kot ki te gen ladan 18 milyon 758 mil dola. Rapò m bezwen, m bezwen l jedi 25 fevriye, fò w montre m rapò a 0.0 dola. Tout nèg peye w. Tout nèg pou peye w paske jan bagay la ye a la, nan pwen benyen kache lonbrit ankò, Absè a pete, se peze pou n peze l. N ap peze l pou sa k ap rele mèt rele men n ap peze l. N ap peze absè a. Paske gon kategori moun ki konprann peyi sa a, nou ka rete pou nou rete pou n pa di anyen, epi qui ne dit rien consent. Tout moun rete, ou pa di anyen. Wout p ap konstwi nan peyi a. Lekòl pa ka konstwi nan peyi a. Lopital pa ka konstwi nan peyi a. Ayewopò pa ka konstwi. Pò pa ka konstwi. Sa k fè sa? On seri de gwo towo nan Pòtoprens yo di w, Je nage dans des eaux troublées. Sa vle di depi bagay la bon, li pa bon pou yo. Yo pa nan stabilite. Yo pa nan stabilite politik. Se enstabilite politik ki bon pou yo. Se lè gen ti pas kout. Gon bagay yo rele tranzisyon, nan pwen bagay, gon seri de gwo towo nan Pòtoprens renmen konsa. Yo renmen tranzisyon, mwen m pa menm konprann kouman nèg yo renmen tranzisyon konsa. Men non, men tande, si yo bezwen fè yon tranzisyon, se pou yo vin pale avè nou, men mèt pouvwa, men yo. A ba yo, men yo, men yo devan m nan la. Si nou menm nou vle ba yo fè yon ti tranzisyon, n a ba yo l, pa vre? Sa vle di, ou pa ka kanpe, m mache nan tout peyi a, m fè yon kanpay, moun yo vote m, epi jodi a w vin kanpe nan figi m ou di m kareman, ban m fè yon ti kout. Peyi a se yon bekàn pou m ba w fè yon ti kout la. Nan kisa m pa ba w fè ti kout la? Nan kisa m pa ba w fè ti kout la? Se yon bekàn li ye? Se yon bekàn? Sa vle di jodi a, jodi a, nou 13 fevriye, eleksyon yo, konsèy elektoral la, m wè l te voye yon premye kalandriye eleksyon pou mwa septanm. On nèg ki vle al nan, ki vle pran pouvwa, kòmanse achte bon bòt, nou wè li men l toujou la papa, men. Kòmanse achte bon bòt, lase l byen lase, kòmanse al kote moun yo te konsidere k pa moun yo, pou kòmanse fè yo konprann kisa w genyen nan djakout ou pou yo. Men se pa chita nan Pòtoprens pou ap ouvè bon jipe chenè, sa vle di bon woze, w ap ouvè bon diven, konprann, epi pou vin konprann, o, pouvwa a pa sanble ak misye, se avè m li sanble. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa menm, pouvwa a sanble ak, pouvwa a men mèt li, pa moun li sanble yo. Pouvwa a sanble ak pèp la. E se pèp la k la pou bay pouvwa. Mwen di tout nèg sa, tout fanm nan Pòtoprens ki nan ti negosyasyon, paske tout moun konnen mwen menm, m toujou di l mwen pou dyalòg. Mwen pou dyalòg, mwen pou antant, mwen pou tout bagay. Men pa gen antant nan afè kontra. Kontra k kraze yo, yo kraze! Kontra k kraze yo, yo kraze! Pa gen negosyasyon nan afè kontra kraze. Kontra kraze nèt! On nèg ki konnen ou te gen yon kontra nan men w kote leta ou te konn fè 5 milyon, 10 milyon, 15 milyon, 20 milyon, pa gen sa menm ankò. Sa vle di, lè w tande si w fè rèv sa, reveye w. Pa gen dwa janm gen sa nan peyi ankò. Pou 4, 5 nèg kanpe, menm jan yo fè l nan kouran an, pou m di nou byen, nan 20 milyon dola kouran an, ki te konn depanse chak mwa, m poko depanse 10 milyon non. M poko depanse 10 milyon. Tout sa nou wè k ap fèt nan peyi a, tout travay nou wè k ap fèt yo poko gen 10 milyon pa mwa. Sa vle di lè nou rive depanse 10 milyon dola, lòt 10 milyon, sa vle di pou 20 milyon, tout Ayiti ap gen kouran 24 sou 24. Se li m te di, se li m ap fè. Pèsonn pa ka anpeche m. Pèsonn. Pòdepè, m sonje se la m leve timoun. Ki lè k konn gen kouran? Se lè fèt Imakile, lè desanm, ak lon gwo chèf ap vini. Jodi a fò Pòdpè gen kouran toutan. Se pou lè gon pàn, pou EDH anonse sa nan radyo pou nou tande gon pàn. Pou n di oke, ap gon blakawout de tèl lè a tèl lè. Men se pa konsa w kanpe, peyi a fè 5 jou nan fè nwa, yo pa enfòme nou, nou pa konn poukisa. Sèl bagay, pa bliye, kouran, pa bliye non, li pa gratis. M toujou di nou sa, fò nou peye kouran. Paske pou nou jwenn kouran, fò y achte gaz, fò y achte lwil, fò y achte pyès, Fò yo mete kòb pou lè motè yo pa bon ankò pou yo chanje yo. Sistèm solè ki pral mete yo, yo pa la pou dire etènèlman. Dire de vi yo se 20 tan. Lè 20 tan fin pase, fò yo konnen pou yo chanje yo. Se pou sa li enpòtan pou n konnen ke peye kouran an li enpòtan anpil. Anvan m ale, m vle pale avèk tout anplwaye EDH yo. Yo wè kepi m nan, pa vre? Se Elektrisite Dayiti. Mayo k sou mwen an, se Elektrisite Dayiti. Paske ane sa a, se ane elektrisite. Respè ke m gen pou nou, mesye dam. Mesye dam EDH yo, m ban nou tout respè nou. Nou pwouve ke, nou pwouve se moun ki pa t konn sa nou vo. Nou pwouve se moun ki te pran nou yo te mete nou nan kwen. Ekip sa k vini, ki ban nou valè. Jodi a, tout travay k ap fèt yo la a, se teknisyen elektrisite Dayiti k ap fè yo. Nasèl sa yo. Sa vle di, machin sa yo nou wè kote 2 moun ka kanpe, monte nan poto elektrik EDH. Tout poto sa yo k mete la EDH. Santral elektrik k ap konstwi Lasalin nan EDH. Sa vle di jodi a, EDH sa a, se yon EDH nou vin mete o sèvis nasyon an. Se yon EDH nou vin mete o sèvis pèp la. Menm jan moun Gonayiv, pyès nou yo vini deja. Mwen konnen gen 5 motè yo pral repare pou vin ban nou 7,5 megawat ki pou limen Gonayiv, Gwo Mòn, Enri, Lestè, Dedin, Grann Salin, Vila. Sa vle di, se pou m di nou ke m pa vle pou n konprann paske nou tande santral dwè. Santral dwè ap ranje 24 sou 24. L ap ranje, y ap travay 24 sou 24 ladan l pou pèmèt pou l vin limen Lachapèl, Vèrèt, Lyankou, Ti Rivyè de Latibonit avèk Pon Sonde, nou menm pou n konprann, nou pa gen kouran tou nou menm moun Gonayiv. Bliye sa, nou konnen Senmak, santral ke n a pral ogmante kapasite l la, ki pou pèmèt ke santral sa a kounye a, li alimante Senmak, Monwi, avèk tout gran nèg yo, paske pa bliye, tout gran nèg ki ret nan Kot dèzakaden yo, gran nèg sa yo, yo pral jwenn kouran pou yo peye l, paske yo bezwen 3,5 megawat. Nou pral ogmante anviwon 7,2 megawat nan santral Senmak la. Se pa yon jwèt, mete kouran nan peyi a, se la n pwale, moun Akayè, m te pase a midi a, m te di nou konsa, gen yon jeneratris ki vini deja, gon dezyèm k ap vini pou nou ka limen Akayè avèk Kabarè 24 è sou 24. Moun Akayè, mete yon ti wòch dife sou kè nou. M pa ban nou jou, men sa m konnen, nan 4 sistèm nou pral inogire la yo, Akayè nan yo. Mwen konnen Jeremi ladann, m konn Pòdepè ladann. M konnen nan 4 pwochen sistèm yo, m konn Sen Rafayèl, mwen konnen Miragwàn, mwen konn Okay, mwen konn Jakmèl. Se tout kote nan peyi a n ap limen 24 sou 24. San m pa bliye travay k ap fèt nan santral Sent Filomèn pou ke pou n ka limen Kap Ayisyen ak tout komin ki pwòch li yo 24 è sou 24. Moun moun Wanament, m pwofite okazyon an pou m di nou, se pa santral la ki pwoblèm nan. Konnen ke rezo elektrik Wanament lan se yon ansyen rezo ke l ye. Ofiramezi y ap ranje rezo a, ki pou l ap pran nou petèt ant 6 e 8 semèn pou yo ranje l, men y ap pran tan pou yo ranje rezo a. Chak tan nou wè Wanament limen, li tonbe, li etèn, men pa okipe. Se rezo a k ap ranje pou nou gen yon rezo ki kòrèk, paske m won papye k rive vin jwenn mwen, kote Wanament bezwen anviwon 50 transfòmatè. Mwen wè li, gen travay k ap fèt, direktè jeneral EDH la ap tande nou, l ap fè le nesesè pou tout kote nou pase, kote nou di kouran 24 sou 24 la, se yon reyalite li ye. Moun Pòdpe, moun Pòdpe, moun Pòdpe, kanaval la ap ouvè demen, sa m ap mande nou tout, pa, m pa nan afè boutèy, nou pa nan afè kouto, nou pa nan afè revòlvè, nou pa nan afè wòch, nou pa nan zafè fo pwen. Pòdepè se vil de pè. Pòdepè se lapè. Se sa nou konn preche. M panse ke nou tout, nou pral pran plezi nou nèt al kole, paske m konnen T-Vice gentan nan vil la, majistra, se sa? T-Vice gentan la? T-Vice la, Sweet Micky gentan la. Ki lòt djaz ankò? Tropicana gentan la. Septentrional gentan la, Djakout Mizik, se sa? Ekip gentan la. Sa vle di, tout gwo towo yo pral defile devan nou la. Yo tout pral defile la. Pran plezi nou. On sèl bagay, m konn gen nèg ki pral bwè ti tafya yo. Bwè tafya, respekte boutèy la. Paske pa bliye, gon fon dezòd, depi lapolis arete w, tafya ale wi. Tafya a kite w bay lapolis. Sa vle di ou wè nan ki tèt chaje ou pral ye. 3 jou gra devan w, depi premye jou yo pran w anndan. Ou pral fè tout tan w ap tande kanaval la k ap pase w p ap ka ladan l. Se tout moun rete dousman, kenbe kalm nou pou nou fete yon bèl kanaval kote m ta renmen apre 3 jou gra pou nou gen zewo mò. E m ap mande tout moun Pòdpè, ann kontinye kenbe chenn solidarite sa a. Mwen renmen sa m wè a, mwen renmen sa m tande a. Opozisyon avèk moun nan pouvwa fon sèl pou n wè kòman n a fè pou n sove vil la. Paske si nou pa met tèt ansanm, vil sa a, vil Pòdepè, depatman Nòdwès la, ke yo te konsidere kòm la queue de la République, menm jan ak depatman Grandans, Depatman Grandans ke jodi a nou konnen, wout ki t ap fèt ki sot Okay pou al Jeremi an, lè m monte prezidan te ret plis ke 40 kilomèt ladan l ki potko fèt. Sa vle di lamwatye. Kounye a, apati de fen mwa mas la, wout sa a fini. Sa vle di moun Jeremi kounye a p ap gen ankenn sousi lè yo sot Pòtoprens pou y al lakay yo. Yo gen ayewopò lakay yo. Enben se menm jan. Poukisa pou Pòdepè pa gen wout tou? Pou Pòdepè pa gen ayewopò pa l tou? Se pou sa m di minis lan, pa bliye m, ayewopò Pòdpè a, 1,6 kilomèt longè ki pou pèmèt pou n ka pran avyon soti, se soti Etazini, soti Bahamas, desann Pòdpè. M renmen nou anpil. M lakay mwen, m ap fè tout tan avèk nou, m nan kanaval lakay mwen, je vous aime.